Hi, my name is Haitian Jonas, Jonas Belizaire. We have Stephanie Gary with us today, represent Partners in Health. And Stephanie, tell the people who you are a little bit and welcome to HaitianJonas.com. Thanks very much. I actually moved here to Boston about 3 months ago from Haiti. I was living in Port-au-Prince. I work with Partners in Health on the communications team, and we're really excited to be here today working together with the Haitian community to raise funds to help Haiti build back better after the earthquake. According to Juanito's song, a lot of people are gonna learn Creole, so you must speak Creole. Wi, m pale kreyòl, yon ti kras. It's amazing. Stephanie, we have the great soccer event today, Haiti versus Harvard. What is this for you today? What is it? Well, today is really a great moment to bring the Haitian community here in Boston together with all the people in America who care about Haiti and want to help Haiti recover after the earthquake, and to raise funds for Partners in Health. Partners in Health has quite honestly been one of the few organizations to have a lot of progress after the earthquake. We are about to inaugurate a 320-bed national teaching hospital in Mirebalais, just 30 miles from Port-au-Prince, where Haitian medical students can learn how to give quality health care and where Haitians can go to get top healthcare services. For me, this is important. When I see Haitian, when they're sick, most of the time they carry them with somebody and bring them to a hospital, and they have to pay for it. And then when they get, it's so difficult for them to get to the hospital. Where is, I mean, Partners in Health is going with this? Well, that's a great question. Partners in Health believes that charging people for healthcare is a huge barrier to most people in poor countries to healthcare, and that's why we do not charge fees to people who come to our clinics for healthcare. Did you hear that? They do not charge fee. So there are not a lot of Haitians here today who's supposed to be in that contribution. What can you tell them next time when we have an event like that? What can you tell them to come and be part of that Partners in Health Foundation? Well, that's exactly right. Because we don't charge fees, we need other ways to gain income to provide those healthcare services. So we really need your support. The work in Haiti is not over. We continue to need people's support, including Haitians living in the United States, to help us create something really, truly remarkable in the aftermath of the earthquake. I know, like, Harvard, they usually have, like, at Harvard University, any university you going, and any hospital you going, they have a funding. There's a place that you can submit and send money and continue to donate. Does Harvard, does Partners in Health have that kind of foundation link that people can go to and do a donation as, like, monthly, just to help Haitian, young Haitian? Yes, absolutely, and we would greatly appreciate if you would do that. Our website is www.pih.org for Partners in Health, and you can make a donation there. You can make a monthly donation, and we greatly appreciate all your support, and all your contributions are tax deductible. Beautiful. Stephanie, it's a blessing. It's an opportunity, a great opportunity for me to speak to you on behalf, you know, the whole Haitian, you know, population in Boston, New York, Miami, Chicago, everywhere. I just want to say thank you. Anything you want to say to Boston people? Kenbe fè m. Pa lage. Thank you, ma'am. Thank you so much, Stephanie. Thank you. Bye-bye. Bye. Hi, this is Haitian Jonas, www.haitianjonas.com. We have a superstar soccer player for the Haitian soccer team, national soccer team. We are right now in Cambridge, Brighton, anywhere, Harvard area. We had a game today, Harvard University versus Haiti. Yes, they beat Haiti 1-0, which was a nice game. It was raining, cold, and everything. We're about to have this interview in English, I mean Creole, speaking to Donald Guerrier. Whenever you have a chance, if you see this player, please don't hesitate to ask him for autograph. He'll sign it for you and then keep it as a poster and take pictures. Thank you. Donald Guerrier, se avèk plezi ke mwen genyen w nan haitianjonas.com. E kisa w ka di avèk moun yo, paske deja se dezyèm fwa ke ou vini nan bò isi a, vin jwe kont avè n, m kwè nou te kale 2 a 1, pa vre? E pale avèk moun yo, di kiyès ou ye, menm ke yo konn kiyès ou ye, pa gen moun ki pa ka manke ti cheve sa, e di moun yo kiyès ou ye, Donald. Bon, avan m kòmanse, m ap di yo yon gwo bonswa e m ap remèsye w tou pou tout sa ke w ap fè an sa ki a trè avèk foutbòl lan, e du côté de Boston et d'autre part, ke kote ke m pa konnen. Donk, m ap salye tout oditè k ap tande m la e moun k ap gade m la jounen jodi an. M ap di yo yon gwo kout bonswa e mwen di yo mèsi dèske yo te asepte sipòte foutbòl la. Lè m di sipòte, menm si se pa o pwen de vi ekonomik oubyen kwa ke se swa. Donk, mwen di yo mèsi e kontinye konsa. Donk, m kontan prezan la aswè an avèk yo pou ke mwen pale de mwen e pale de foutbòl. E m konnen match la t ap jwe, èske ou ka di mwen lè w te sou teren an kijan ou te ye, èske l te fè frèt anpil? E m wè ke nou menm jwè yo te gen ti bout mayo e nou pa t gen long, long kòk la manch long. E èske l te fè frèt anpil? Bon, li te fè frèt e ke mwen menm, sa ke m ka di an se ki a trè avèk fredi sa k te gen jodi an, se vre li te fè frèt, men mwen menm mwen abitye. E m te jwe la nan mwen 9 degre ane pase. E vwala, e answit, kote m ap jwe an Frans lan, li trè, li fè frèt anpil. Donk, se vre ke li te fè frèt, men nou menm, sa ke nou te mete, nou te kite sa pase. Nou te just fokis sou match la pou ke nou te fè yon bèl figi. E vwala, menm si ke nou arive pèdi, men sa pa vle di ke nou pa t jwe yon bèl match. Se vre ke jwe yon bèl match e venkè, se de, gen diferans antre yo de a. Men m panse ke se yon fè ki nòmal, lè w ap jwe yon match foutbòl, swa ou genyen, swa ou pèdan, oubyen ou fè yon nil. Donk, vwala ke sa te pase mal pou nou. M panse ke travay la, li pa fini. E kisa w reyalize dèske Paul Farmer ki mete efò li pou l ede Ayiti, deja yo bati yon lopital, kounye a se kabann y ap eseye kontribye, kisa w panse a sa? Bon, sa se yon gwo kout men li ye pou nou, sitou ke nou nan yon peyi ki pa vrèman nan yon, ki pa vrèman nan pol, lè m di nan pol, ki pa gen mwayen. E vwala ke nou vin jwenn yon moun k ap ede nou, nou vin jwenn yon swa yon konpayi oubyen yon, kòm m ta di tou, yon òganizasyon k ap ede nou. M panse ke sa di anpil pou nou. E an se ki a trè a, avèk bagay sa yo vin mete nan peyi an, ki se Ayiti. E m panse ke kout men sa yo pote ban nou an, nou p ap bliye l, nou p ap janm bliye l. E sa tou montre ke yo panse avè nou menm, e m kontan anpil. E sa k kapab, pa egzanp, si ke gen yon peyi ki pa gen yon mwayen jis, e vwala yon lòt genyen l, li kapab ede l, e sa di anpil. M kwè ke nou menm Ayisyen, ou menm tou, m kwè ke ou kontan avèk sa ke yo fè la. Donk nou menm, m ka di ke mwen menm, m bay sipò pa m nan sa m ka fè a, nan foutbòl la, m vin jwe pou m remèsye yo, jis pou m remèsye yo pou sa yo fè pou nou an. Donk, m panse ke se yon gwo bagay yo fè a, m di yo mèsi anpil. Nou pa vle antre nan politik, konparatifman ane pase avèk ane sa, ke nou wè moun ofisyèl ane pase pa t la, te vin sipòte nou. Nou gen vis prezidan, vis konsil la vini sipòte nou e mande si n anfòm, èske nou bezwen nenpòt bagay, e kisa w panse avèk sa ou menm? Bon, sa se yon gwo bagay li ye. Se vre ke nou se Ayisyen e se vre ke yo se Ayisyen tou. E kèlkeswa kote bagay la, kèlkeswa jan sa te ye a, depi w Ayisyen, ou sipoze mete men w nan pat la pou nou tout di ann leve Ayiti. Ann pa bliye ke se Ayiti mwen vin defann, se vre, men pa bliye ke li se Ayisyen. M panse ke prezans li te trè enpòtan pou nou jodi an, e ke vwala ke menm si ke nou pase akote match la, men li menm prezans li te pote yon sòt de motivasyon pou nou. E m panse ke nou menm nou trè kontan de prezans li e de prezans lòt yo. Donk nou di yon gwo mèsi pou prezans yo. E n ap di mèsi avèk vis konsil Farah Chatelier ki te toujou m wè l ap sipòte jèn yo e mande yo èske w manje, èske w anfòm, jis pou kenbe sante a didi. Kounye a nou fini nan faz foutbòl ayisyen, Boston ayisyen versus Harvard University. Ann nou antre nan paj Tripotay Facebook avè m kounye a la. Monchè, ou gon kontra la, e gen anpil moun nan Facebook k ap mande, e èske Daniel, e èske Donald pwal jwe, èske kontra a fini? Èske ou ka esplike m plis de kontra sa a? Bon, sa ke m te toujou ap di a nan tout radyo e tout kwonikè espòtif ki vin fè entèvyou avè m, m toujou di sa. Se vre ke mwen te ale an Ewòp, al nan yon staj. E vwala ke m te reyisi, men pa bliye ke m te ale avèk yon viza pre-sejou. Lè w di pre-sejou, sa vle di ke ou pa ka fè plis ke 3 mwa. O maksimòm, se 2 mwa. Donk, m te ale avèk yon viza pre-sejou, jis pou m fè 2 mwa staj. E vwala, yo pa t kite m fè 2 mwa e ke yo te gentan di ke y ap rekipere, y ap pran m, paske m te gentan kalifye. Donk vwala, m fè yon mwa. E m vin retounen Ayiti, yo vin voye m Ayiti avèk tout papye m pou m vin fè yon viza lon sejou ki ap pèmèt mwen rete 4, 5 an, jiskaske m pa kapab ankò an Frans. E vwala, se te parèy pou Kevin Belfort, Belfort Kevin Fils, lè l te ale nan Le Mans, e ke l te ale an viza pre-sejou, e vwala, l te reyisi nan staj la, l te oblije retounen Ayiti. Vin fè yon lon sejou, e vwala, sa te pran 4 mwa. 4 mwa e prè de 5 mwa osi. Donk, li te repati aprè 5 mwa, donk, se de mèm e pou mwen tou. M te ale e ke vwala ke m tounen, sa fè 4 mwa m an Ayiti, men trè byento m gen pou m repati. Repati a, se avèk Charly Roll Junior e m prale, Madoche, m prale. Men m panse ke se yon, jan m di w li an, tout moun te konn ap mande m, tout moun ap rele, ap ekri sou Facebook, ap di èske m pa prale ankò. Men non, pa bliye ke bagay yo gen règ ladan yo. Pa egzanp, m sot an Frans, m vini al dèyè viza lon sejou, e anbasad la mete m an atant, yo di y ap rele m, e an atant, an atant, y ap rele m, y ap rele m. Bon, jiska mentnan m an atant, yo te menm mande m papye e bòn vi e mès, e vwala m te prezante yo, yo te di y ap rele m, donk se yo m ap tann. Osito ke yo fini avèk rechèch y ap fè a, m panse ke m ap repati. Èske w bezwen koutmen pa gouvènman an pou w ka fè bagay yo pi fasil pou ou? Bon, jwenn koutmen gouvènman an, li t ap mye, li t ap pi mye ankò. Donk, m panse ke se vre ke jwenn koutmen gouvènman an, l ap bon pou mwen. Men m kwè, bon, anfèt, m pa ka reponn vrèman a kesyon sa w poze m nan. Jwenn koutmen gouvènman l ap bon, pa jwenn li tou, m kwè ke se p ap yon pwoblèm. Se jis anbasad la pou ki rele m, pou ke tout bagay fèt. Si w ta pale jodi a, w di Prezidan Michel Martelly ou bezwen èd e pou ede w pou pale avèk anbasadè a, kisa w te ka di paske ke kounye a gen e anbasad Ayiti avèk prezidan la prezidans, which is prezidan Martelly se yon jwè foutbòl li te ye, ou konn avè, kisa w ta di avèk prezidan Michel Martelly k ap gade, k ap gade w kounye a pandan m ap pale avè w la? Bon, sa ke m te ka di a prezidan an, pa bliye ke m se yon jèn ayisyen. Sitou gen anpil moun ki estime ke m gen anpil talan. M kwè ke li t ap plis yon, li t ap plis o pwofi de, li t ap plis o pwofi de Ayiti ke mwen kite tè ayisyèn nan, m al evolye an tè etranjè, etranjè. Sa t ap fè yon gran diferans lè ke m vin jwe pou seleksyon peyi m nan. E ke m gen yon nivo ki top. Donk, sa m t ap di a, sa m te ka di a prezidan, si li gen le, bon, anfèt, se pa si li gen le mwayen, paske se yon prezidan de la Repiblik, m panse ke l kapab. Bon, si toutfwa ke li wè ke sa posib pou l ban m yon kout men, e se t ap, se avèk de bra e anpil mèsi tou, e m t ap di l pou ke li ede m. Bon, m panse ke si li gen yon pwen pozitif, ke li kapab touche an se ki a trè a kontra sa, bon, ke li fè l pou mwen. Èske ou pa gen zanmi ke ou anvi, dènye pa, ou anvi salye nan Facebook, e zanmi k ap koute w, ki pral tande w, èske ou vle di, èske ou vle bay yon salitasyon avèk yo? Bon, sa m ka di a tout fanatik foutbòl, fanatik Donald Guerrier, fanatik seleksyon nasyonal ayisyèn de foutbòl, e mwen di yo yon gran mèsi, yon gran, gran, gran mèsi pou tout sa ke yo fè. Ann di, lè m di a tout fan Donald Guerrier, fanatik foutbòl e sitou moun ki sot sipòte mwen nan Harvard la la. Donk, m di yo yon gwo mèsi, menm si ke gen yon rezilta negatif ki pwodui, ann pa kite, ann pa bese lebra, panse ke se foutbòl, kapab gen yon move pa ki fèt. Ann pa dekouraje. Nou konnen ke Ayisyen yo sitou yo renmen lè lakay yo ap pwodui di bon. konprann ke se foutbòl. Sa kapab rive gen yon move pa k fèt, jan m di w li an. Donk, ede nou avanse nan foutbòl la. Foutbòl ayisyen sitou, li bezwen yon gwo kout men. Donk, m panse ke avèk sipò yo, lè m di sipò yo, sa k kapab bay lajan, bay lajan. Sa k kapab di ann ale, ann ale pou pi devan. Sa li trè bon. Sa m vle di pa la. Lè pa egzanp, w al gade yon match foutbòl, vwala ke Donald ap jwe, Donald Guerrier ap jwe, bon, vwala li fè yon move pas, se pa di, a sa l fè la, a l kreten, pa di l sa. Jis di l ann ale pou yon dezyèm. Ba l kouraj. Avèk sa m panse ke li pral rantre nan li menm, li pral di, a kiyès mwen ye? M se Donald Guerrier. Ebyen, kisa fanatik la vle? Li vle du bon. Ebyen, ban m konsantre m pou m bay plis. Mwen se avèk aspè pozitif sa a, ap gen yon chanjman nan foutbòl la, nan foutbòl ayisyen an sitou, e nan seleksyon an. E avèk sa w ap pèmèt jwè a konprann kiyès li ye e pou l avanse pi devan. E avanse pi devan, l ap bon pou Ayiti, l ap bon pou li. Donk, m panse ke se sa ke m kapab di. E m di yo yon gran mèsi a tout moun ki te vin sipòte m nan, e avè w tou Belizaire k ap fè yon bon travay an se ki a trè a foutbòl lan. E ke kenbe konsa, avèk sa, m panse ke tout jwè ayisyen k ap evolye isi an oubyen dòt kote, m panse ke ap gen yon, ap vrèman gen yon chalè pou fè jwè a anvi vin defann koulè peyi l e fè jwè a konn kiyès li ye e pouse l vè lavan. Donk, m di w mèsi, e mèsi ankò avèk piblik ki te vin sipòte nou, e mwen di mèsi avèk dirijan Harvard yo ki te pèmèt match sa a reyalize, tout swen ke yo te ban nou, yon gwo kout chapo. E ke mèsi, mèsi, mèsi. E m konnen nou pral fini la, m jis bezwen poze w yon kesyon senp. Dènye kesyon m. Kiyès ki premye coach ou? An seleksyon nasyonal oubyen? Non, nan premye foutbòl, premye jou w ap jwe foutbòl, kiyès ki premye coach ou? Bon, premye coach mwen se Egile, se te Port-à-Piment du Sud. Se la m fèt, se la mwen debite nan foutbòl. Donk, se li ki mete m la. Donk, m ka di se li ki, li te toujou ap fè moral mwen tou, li te toujou ap di m se yon gwo jwè foutbòl. Donk, vwala ke m pa pran du tan pou mwen avanse. Donk, se li ki premye coach mwen, e se li ki fè m konn sans foutbòl tou. E m ap di w mèsi anpil. Rezon fè m poze w kesyon sa, jis pou di ke yon premye coach pa bliye. Pa janm give up, gad ki bò misye ye, gad jis ki bò misye ye la. E Donald Guerrier, e n ap toujou ret kontak nan Facebook, e pibliye mesaj sa, si w gon dènye mo pou di moun yo, ou mèt lage l anvan n fini pou n ale. Bon, an se ki a trè a sa ke w sot di la, gade ki kote m ye jounen jodi a. An pa bliye m soti nan Pò a Piman. Pò a Piman, lè w byen gade jan kat Dayiti an fèt. Donk, se tou prè Tibiwon, Pò Sali aprè Pò Sali. Donk, men oparavan, m te konn ap panse, m te konn ap di, èske m ap rive pi devan? Se sa m te konn ap met nan tèt mwen. Men aprè, m vin rann kont ke lavi a bay, Bondye bay moun nan yon chans, yon dezyèm, yon twazyèm. Donk, vwala, lè l ba w premye chans lan, bat pou pran l, yon dezyèm, bat pou pran l. Donk, mwen menm, mwen sot Pò a Piman, yon kote ki trè lwen, e vwala, gad ki kote m ye jounen jodi a, m ap defann Ayiti. Donk, sa m vle di pa la, yon jèn k ap evolye pa di ke èske w ap gen chans, se just mete brenn ou, se just fikse yon, tankou m ta di, yon pwen, di ke vwala, men ki kote w vle rive. E ke ou la jounen jodi a, ou Ayiti jounen jodi a, ou vle rive an Espay. Menm si ke ou pa konn kòman sa pral pase, mwen menm m pa t konn kòman m t ap fè pou m te rantre nan seleksyon nasyonal. M pa t konn kòman m t ap fè pou m al jwe an Frans. Se just yon disiplin de met lakay mwen e ke mwen konsakre m a foutbòl e ke si mwen menm m just konsakre m a li menm e ke vwala mwen reyisi. Si m ap di w sa ke mwen pran nan foutbòl, gade mak bò zye m, se nan al jwe foutbòl, nan sove al jwe foutbòl e vwala. E ke se paske m te renmen l m te fè tout sakrifis sa e vwala jounen jodi an, men sa l pwodui pou mwen. M ap konn de peyi ke m ap fè yon seri de rankont, donk tout sa se gras a foutbòl. Donk yon ti jèn ki renmen foutbòl, ki renmen swa volebòl, swa baskèt, pa panse ke, pa di ke mwen la, gad ki kote m ye mwen, pa egzanp, ou kote ou di, a, gad ki kote m ye jounen jodi a, èske m ap ka rive an Frans, èske m ap ka rive Etazini? Non, pa panse l konsa, jis mete yon panse pozitif nan tèt ou, avèk sa w ap rive nan nivo ke ou vle rive an. Tara Guerrier, se yon plezi ke m te genyen w sou ekran haitianjournals.com. E mwen di ke n ap kontinye pale, n ap toujou rete an kontak. E chak lè w vini, n ap toujou fè entèvyou si an Ayiti. E m ap di mèsi anpil avèk Harvard University. E m ap di avèk moun ofisyèl ki nan Boston, mèsi kòm Farah Chatelier ki vis konsil ki vini patisipe, vini ede nou e a fè sa reyalize, e a tout medya ki vini, e m ta renmen ke lòt ane ke tout Ayisyen vini an foul, pa gade ke foutbòl Ayiti an, ann gade ki pwogrè k ap fèt pou Ayiti. E m ap di nou mèsi anpil, toujou branche nan haitianjournals.com. I love you all. Stay tuned.